Bonsoir, ou menm ki apèn branche chanèl la, n ap di w chanèl Timoun Meken, kote ke sou chanèl sa, nou aprann timoun yo anpil, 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 anpil bagay. Men jodi a klas la vrèman espesyal. Ou menm ki apèn branche sou chanèl la, n ap di w konsa ke kòmante, abòne, epi pataje. Jodi a, nou pral montre timoun yo yon trè bèl istwa avèk Pastè Jeto. Timoun rete branche, rete branche, rete branche. Kote ke istwa vrèman bèl, bèl, bèl anpil, anpil. Ok? Dakò. Vamos lá, pastor. Timoun yo, bonjou, bonswa. Mwen se Pastè Jetro, zanmi w, ou konn tande m deja, ou abitye avè m. Istwa jodi a, li chita sou Moyiz. Se pa Moyiz ki bò lakay ou a. Si w gon fanmi w k rele Moyiz, se pa li. Moyiz sa a, li nan Bib la. Pou tout timoun ki konn sa k rele Labib, ki se lapawòl de Dye. Kijan l te fèt? Te gen yon moman ki te trè difisil ann Ejip. Se la manman Moyiz t ap viv, yo rele Jokebèd. Ebyen, wa Farawon te pase lòd pou yo te touye tout ti gason ki te fèt nan moman. Timoun, sa te di wi. Vwala ke manman Moyiz vin fè l, li sere li pandan 3 mwa. Apre 3 mwa, li reyalize ti pitit la gran, li retire l nan kay la, l al mete l, li mete l nan yon panye, epi l al mete l sou yon rivyè. A, timoun, gwo zafè! Ti gason sa a te ka tou mouri. Bondye kenbe l nan rivyè a, epi pitit fi Farawon an vin benyen nan rivyè a, li tande timoun nan ap kriye, li voye al gade, lè yo gade nan panye a, yo wè yon ti pitit nan panye a. Timoun! Epi li tou pran l, li ale lakay li, se la Moyiz grandi, kote Farawon ki t ap bat pou l te touye Moyiz la, vwala ke se lakay li Moyiz al grandi. Men sa m Bondye nou an ka fè timoun. Alò, se pou nou renmen Bondye, se pou nou respekte Bondye, epi aprann ti istwa sa. Se te zanmi w, Pastè Jetro. Mèsi.